Ou fenk vini Ozetazini. Ou son just come. Ou vini nan pwogram Biden oubyen viza oubyen d'une façon ou d'une autre. Men ou la, ou vini. Ban m ba w on ti istwa. Mwen se Darline Joseph. Mwen se yon real estate broker, yon realtor ki nan Georgia. Mwen gen yon konpayi ki rele Inspirational Homes. Mèsi paske w deside pou swiv mwen la. Mwen wè kòmantè yo anba kay yo lè m poste yo. Mwen wè kòmantè lòt moun k ap reponn a kòmantè pa w yo. Jis paske yo wè se swa w fenk vini oubyen ou gen pou vini. Ban m ba w yon ti istwa. Mwen vin isi depi 1994. Mwen gen 28 an Ozetazini. Lè m te vini, nou te vini kòm refijye. Nou te kite Ayiti, nou vin isi, nou vin kòmanse a zewo. Manman m, papa m avèk sèt timoun. Mwen se dezyèm. E nou di Bondye mèsi pou sa ke li pèmèt nou reyalize pandan sè 28 ane. Mwen la pou m ankouraje w, pou m di w konsa. Kòmansman sa a ke w pral debite la Ozetazini, li p ap fasil. Y ap rele w just come, y ap imilye w, ou p ap genyen, w ap bezwen sèvis moun. Men w konnen yon bagay? Sa Bondye fè pou mwen e sa Bondye fè sou lòt moun ki enspire w yo, l ap fè l pou w tou. Li se menm Bondye yè a, jodi a, e pou toutan. Mete tèt nou sou zepòl nou. Pa kite desepsyon lavi fè nou dekouraje. Pa kite sitiyasyon lavi fè nou desann figi nou. Vini avèk yon plan. Al lekòl, fè yon plan. Al nan yon training, aprann yon bagay. Gen pòt k ap ouvri pou ou, men fò w fè de preparasyon. Kèlkeswa sa rèv ou ye a, m vle w di w ke l ka reyalize. Mete Bondye nan sa ke w ap fè. Kèlkeswa sitiyasyon ke w ap pase a, li p ap rete konsa. Difisil o kòmansman. Se yon gran chanjman ke li ye nan yon peyi ou pa pale lang lan, w ap bezwen èd. W ap gade kay sa yo, ou wè yo tankou yon gwo rèv. Kwè m si w vle, li pa anyen. Ba tèt ou yon ti tan. Fè sa w gen pou fè. Bagay sa yo, se pa anyen yo ye. Ke Bondye ba w fòs, ke l ba w kouraj nan jou sa yo.